de pa karaktè, yo kapab konsidere kòm yon krim transnasyonal, etranjè, Ozetazini, Repiblik Dominikèn, oubyen nan lòt peyi, pou ke finalman nou kapab genyen sa n ta rele le droit à la vérité. Donk sa ke tout moun ap tann, opinyon piblik la ap tann li, ou menm antanke jounalis pwofesyonèl w ap tann li, paske nou menm nou pa kwè ke krim sa li kapab rete klase. Donk moun ki ta panse ke krim nan ap rete klase, se domaj, paske menm si se ta apre yon sèten tan, ebyen verite a ap eklate o gran jou, lajistis nasyonal oubyen lajistis entènasyonal mete men nan kòlèt yo nòmalman pou reponn pa devan lèzenstans jidisyè. Lè n konsidere feblès ki gen nan sistèm jidisyè ayisyen an e sispisyon de koripsyon ki peze sou anpil jij, èske w rete optimis a aboutisman ankèt sou asasina Jovenel Moïse la? Bon, nou menm, pozisyon nou sou kesyon an, nou te toujou di l, nan eta sitiyasyon sistèm jidisyè lan ye jounen jodi a, Madam Alexandre, nan eta kote nou gen yon sistèm jidisyè ki, nou kapab di, an grann pati, trè kowonpi. Lè n di an grann pati, nou pa di tout jij kowonpi, men gen bokou de jij, ebyen ke yo site non yo, oubyen pa egzanp, yo pale de kòripsyon a yo menm. Nan moman kote nou gen yon sistèm jidisyè k ap lage kriminèl, k ap blanchi asasen, k ap blanchi kidnapè, k ap elimine sa n ta rele des poursuites judiciaires, des poursuites ke lapolis ap mennen kont yo, ebyen y ap blanchi yo, ebyen nou pa kwè ke sistèm jidisyè ayisyen sa a kapab reponn veritableman a ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse. E se poutèt sa ke nou kontinye ap egzije, ap rekòmande oprè dè enstans entènasyonal, notamman Lòganizasyon dè Nasyon Zini, ebyen pou yo mete men yo nan kesyon sa a. Donk, a chak fwa ke w kapab jwenn yon antrèd jidisyè, swa atravè Lentèpòl, swa atravè dè komisyon, swa atravè dè ekspè, swa atravè dè moun k ap verifye egalman travay jij denstriksyon sa a ap fè a, nou panse ke li fondamantal paske tout moun pè sistèm jidisyè sa a, se demen maten fasilman ou gen dwa tande ke yo bay dè men leve, dekrou, oubyen ke yo blanchi moun nan o non de habeas corpus, etsetera. Donk nou menm, nou panse ke lantrèd jidisyè entènasyonal s'avère on ne peut plus nécessaire, se menm un impératif, e nou mande tou pou enstans entènasyonal yo pozisyone yo de fason trè klè sou kesyon sa a pou ke nou kapab arive a aboutisman ankèt k ap fèt sou asasina prezidan an, men egalman tout lòt ankèt ki bloke jounen jodi a anndan sistèm jidisyè la. Mèt Monfleuri Dorval, Mèt Robenson Louis, Diego Charles, Antoinette Duclaire, Jean Léopold Dominique, pou nou site ke sela. Mezanmi medam e mesye se konsa bagay yo ap dewoule e nou santi ke gen anpil moun nou pa ta panse ki enplike nan asasina prezidan nou Jovenel Moïse. Ebyen se konsa ankèt yo yap kontinye mache paske yo oblije kontakte e lòt peyi yon fason aske pou yo ka jwenn jistis pou prezidan Jovenel. E jan ankèt lan ap dewoule a la, mezi moun ki te enplike nan lanmò Jovenel Moïse tout ap anba kòd.